Bonjou, bonswa tout moun. Pa bliye ou sou chanèl paw la ki se Rale ti chèz ou. Jan n toujou di l, nou menm nan Rale ti chèz ou, nou pa fè zen, nou pa fè bòz, men nou chache kote enfòmasyon an ye, nou pote l ba ou nan tou zòrèy ou. But sa k ap fè aktyalite moman an, nou konnen li pa lòt, se Blondedine Ferdinand. Aprè li te fin poste sou kont Facebook li e Instagram li ke li divòse avèk mari l, se te yon mesaj parabòl ke okenn moun pa t kapab konfime. Chak moun t ap eseye entèprete l fason pa yo. Men se pa t yon mesaj ki te ekri aklè, Blondedy Ferdinand te pale an parabòl. But, avan nou ale pi lwen, avan nou pote plis eklèsisman pou ou sou dosye sa, n ap di w, ou menm ki pako abòne a chanèl la, nou envite w fè sa kounya, w ap jis klike sou bouton abòne a, epi aprè sa w ap peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate anyen ke n ap pote pou ou. E ou menm ki fè sa kounya, n ap di w envite zanmi w, envite kamarad de klas ou, di yo abòne avèk chanèl la. Ok, mèsi. Brèf, èske Blondine Ferdinand divòse avèk mari l vre? Nou pako konnen. Pou ki rezon ki fè Blondine Ferdinand divòse avèk mari l? Nou pako konnen. Men Rale ti chèz pral fè le pwen pou ou pou w ka konnen tout sa k ap pase. Nou konnen atis ayisyen yo toujou ap fè bòz, sitou lè yo pral gen, lè yo gen yon nouvo mizik yo pral lage, lè yo gen yon nouvo videyo, paske yo toujou renmen rete anlè. Dizon se youn nan pi gwo fòmil atis ayisyen yo toujou itilize pou yo kapab rete anlè. Blondine Ferdinand li menm, atravè kont Instagram li, li te pibliye ke li divòse avèk mari l nan yon mesaj parabòl. Chak moun t ap eseye entèprete l fason pa yo. Men moun yo te chwazi sa ki t ap pi bon pou yo a kote yo te di Blondy Ferdinand li divòse avèk mari l. Men nou menm nan Rale ti chèz ou nou te wè bagay la sou yon lòt ang. Nou te wè l sou yon lòt ang, nou pa t ko poste anyen, nou pa t ko di anyen. Ebyen kounya Blondy Ferdinand li menm li vin demanti tout rimè ki t ap kouri di li divòse avèk mari l. Nou pral kite w gade ti videyo sa kote nou pral montre w Blondy Ferdinand anndan kay li avèk mari l kote y ap pran plezi yo, se te Blondy, pitit li epi mari l. Ok, bref ann gade ansanm kòman sa te ye. Mommy, stop putting it. I wasn't. He's sleeping. That doesn't mean you. I thought you're sleeping. You. You were just sleeping right now. Okay, but what's the problem? Nothing. I'm sleeping. Well, but you're making it seems like you're not. I ain't sound like sleeping. People got the right to sleep in this planet. Go record yourself. Mom. That's good. That's good. Go take a nap. That's exactly what I'm trying to do, but you guys keep laughing at me like I know something is wrong. But you supposed Ok ok, nou panse w fin gade, ou wè kòman sa te ye. Answit, Blondy te pibliye sou kont Instagram ni, kote l te di, Ti bòz la fè nou ri anpil, nou enjoy nou anpil, men mari m di m fini l mwen bay vag. Men an nou fè yon lòt bagay, an nou fè yon challenge kote nou fè yon semèn ap fè live ki pa pou denigre Blondide Ferdinand, on fanm ayisyèn parèy nou, men ki ap men ki ap baze sou chanje lavi you manman ak plizyè pitit an Ayiti. Epi chak fanm ki ap rele pou di Blondine Ferdinand betiz yo olye de di l betiz, n ap bay 10 dola plis ak 100 moun nou toujou rele a 10 dola egal a 1000. Epi mwen menm m ap triple l. Fè m konnen lè kòb la antre pou m voye pa m nan. Mèsi. Se konsa Blonde te reyaji sou kont Instagram ni aprè l te fin boulvèse etchamay la. Ou konprann, li te boulvèse pèp ayisyen an avèk mesaj e kote l te di l divòse a mari l. Nou konnen anpil moun t ap tann sa, anpil moun t ap tann pou yo ka pale, pou y al kritike. Paske nou menm ayisyen nou renmen kritike anpil. Anpil moun te gentan ap voye monte, di oh m te wè sa pou ou, oh Blonde, ou se madanm J-Beatz, ou pral bay moun jwe nan jwèt ou, but sa se bagay pa nou. Men Blonde li menm li konfime kòman sa te ye. Nou di w mèsi deja paske w, nou di w mèsi deja pou fidelite w avèk chanèl la. Nou swete retwouve w ankò nan yon lòt edisyon. Ok mèsi bye.